Kòman nou ye? Kòman nou ye? N anfòm? Bon m di nou. Bon m pale avè nou lemond. Ou wè la, sa son kanadòl m ap fè. Kanadòl, m te kapab di w. Sa se tou, m te kapab di w kanal pou twalèt la pase a, pou tiyo a pase a. Nan sans pa m mwen menm m te kapab di w an kreyòl, m pa konn kòman m te ka di l an kreyòl. M te ka di w sa se son tou m fè pou tiyo kaka a pase. Pase yo Brezil m ye kaka pa betiz. Konprann? Ann serye. M pral montre nou yon bagay. Kòmsi nou menm ki pa kwè nan travay. Ki pa kwè nan travay. Se pa tout moun ki gen kè ki pou montre yon moun travay l ap fè nan aletranje, nan peyi blan. Li toujou montre w bèl rad yo. Bèl rad li poste. Li toujou montre w bèl oto li poste. Ou konprann sa m di w la? M pap demanti nou, m ap montre nou. Ou konprann? Moun nan toujou montre w bèl oto l poste, bèl rad li poste, men li pa janm demontre w kote l ap travay. Bon, m ap montre w. Mwen menm m fè tout, paske m fè tout. Lè m di w m fè tout la, yon sèl vòlè m pap vòlè. Apre sa, kaka m jwenn li pou m raboure l, pou m fè lajan m ap fè l. Paske kaka pa betiz nan Brezil. M ap montre nou yon bagay. Sa se tou kaka. Paske m di w li pa betiz non. Li pa betiz. Se mwen t fouye l. Sa se tou kaka. Kote m pral mete tiyo a. Pou kaka tonbe nan vigòt la deyò a. La ankò, kay la gen 2 banyo. Lè m di w 2 banyo, yon banyo nòmal, answit. Sa se yon banyo. M pral fouye fouye yon tou la ankò, pou yon lòt tiyo pase, pou vaz la poze. Ann serye. La ankò se lavandeli a. Kote pou lave kwèdèk sesi sela. Sa se lòt banyo. M pral fè yon lòt tou la. Bon, imajine nou. Bon m vire kamera sou mwen. Imajine nou, men mwen. Men mwen. Nou wè m? Nou wè m? Ou menm ki di wi. Ou poste bèl bèl machin, ou poste bèl oto. Pafwa ou menm konn fè moun yo ap detwi w pou granmesi. Gen moun ki panse kote w ap kote w ye aletranje a menm solèy ou pa wè. Gen moun ki panse kote w ye aletranje a frè m, menm ou pa manyen menm menm. Menm bagay ki rele pèl la ou poko janm wè. Ou poko janm wè l. Retire sa nan tèt nou, nou menm. Ayisyen, se Ayisyen ki gen tanperaman sa. Ayisyen k ap detwi vi moun pou anyen. Lè moun nan di l ap kite ale Ayiti, nou kouri detwi vi l a kout poud la. Nou retire sa, nou retire mantalite sa nan tèt nou. Nou retire, ou wè, kòb w ap sanble pou fè kout, pou fè poud la, ou te ka sanble l, ou fè yon pitit ou sòti Ayiti avè l. Se pa bagay la twò pi bon pou yon moun kite Ayiti. Ou konprann sa m di w la? Paske lè w byen gade, lè w Ayiti, w ap bwè kòb. Menm si w te bay yo pa bon lakay ou, ou pa nan peyi kay ou, ou fè tout bagay lakay ou. Ou ka jodi jodi a la ou gen yon vye machin, yon vye bwa moto, lè bagay la te bon, ou di, a m p ap sòti non, bay yon nèg li sòti, li fè kòb la, li pot ba w ladan l. Ou wè isi a, se ou k pou leve. Solèy pa leve, solèy fò w leve. Lapli pa lavi, fò w leve pou w al travay. Si w pa la travay, ou p ap ka peye bil ou. Mantalite nou genyen, n ap detwi vi moun pou anyen an. Depi nou tande yon byen pral aletranje, oubyen nou tande li gen fanmi li aletranje, oubyen nou tande li kite Ayiti. Nou retire tanperaman sa nan tèt nou. Retire tanperaman sa nan tèt nou. Nou retire l. Nou retire tanperaman sa. Lè yon moun pati, li kite Ayiti, m ap fè nou konn sa. Se pa pi bon bagay la pi bon pou li non. Se pa pi bon. Nou menm nou k ap dòmi la, n ap bwè byè, mwen m pa ka fè l. Ou konprann? Nou k ap dòmi lakay nou, n ap pete prèt prèt, mwen m pa kapab. Rezon lapli a fò m al travay. Solèy la fò m al travay. Men ta m wè l. Ka demen, sa nou panse pou mwen? Sa n ap panse pou mwen? N ap panse pou nou tiye m. Pou nou detwi m pou sa m posede. E ou a m manyen. Pèl la m manyen. E travay m travay pou m fè l. Travay tou. Bondye ba w de men, ba w de ponyèt, de pye. Travay tou. Pa detwi yon moun pou sa l travay, pou swe l, pou swe l, wè, pou swe l, wè. M se yon nèg nwa, m pa wouj non. Solèy la avèk swè m fè m wouj pa fòs. Ou konprann sa m di w la? M ap di, a m sot nan fanmi sesi, m sot nan fanmi sela. Mwen menm m jwenn paran m ap travay latè. M jwenn manman m ap fè komès. M pa ka pè solèy, m pa ka pè pou m travay. M sonje a sèt epòk m ap travay nan lari. Ou wè tan nou menm Ayiti nou pa bon. M ap pale avè nou. Tan nou menm ti pèp ayisyen sa nou pa bon. Nou pa bon, nou pa bon ankò. Nou fè tout bagay.